Bon, si se pa yon bòz, e si se ta yon bòz tou, se yon vye bòz. Paske ou wè bòz n ap fè kounye la yo, n ap gaspiye dlo, gon lè n ap bezwen dlo, nou p ap gen yon ti tak pou nou pran. Si se ta yon bòz, bòz la pa rive jiska nan mouri. Si se ta yon bòz, m p ap ba w manti. On lè Jimmy Danger gen dwa bezwen senpati de jan l p ap jwenn li, si se ta yon bòz. Men si se pa bòz tou, m ap di Ayisyen se nou k touye nèg la. Se nou k touye l, se nou mechan. M asire m madanm ni pa t renmen sa l ap fè yo. M pa gen prèv tanjib non. Mwen fin gade yon ti bout videyo madanm ni ap pale, se pa t yon moun ki te renmen sa Jimmy Danger ap fè yo. Men Jimmy Danger a se yon tèt rèd, li p ap tande pèsòn. Tankou mwen menm, fanmi m toujou ap di m David, gen liy ou pran w ap fè nou mal. M pa tande yo. Petèt yon jou lè sa rive m, oubyen si yo ta touye m tou, paske lèzòm plis ap chache lanmò pou mwen ke lavi. Paske w ap fè byen Ayisyen vle detwi w. M pa bezwen di w si w lage w nan fè mal. Donk, j'ai l'impression, j'ai l'impression ke madanm misye pa t ankouraje l nan sa l ap fè yo. Men nou menm Ayisyen nou finanse malere a. Nou ankouraje malere a. Medam, mesye, m ap pale avè nou la, e madanm entèl konye sou li. Epi li, dèfwa, li site non moun nan, li site non pitit moun nan. Epi Ayisyen, wa, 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 frape, Rockstar, bravo, bravo! Nou ankouraje nèg la jiskaske nou touye l. Nou mechan Ayisyen. Si se vre. Antouka, si s on bòz, li fè m mal. M pa t vle montre nou sa, men li fè m tris. Talè a m sot ap pale a madanm mwen. Lè m voye je m sou Facebook, m wè radyo atis ta sanse konfime sa. E m konnen radyo atis se yon radyo ki Kanada, e m pa kwè moun sa yo se moun yo k konn nan bòz. E sa k fè m yon ti kras kwè. Paske gen de medya. Gen de moun, gen de paj ki kredib. Paj Radyo Atis sa se yon paj ki kredib, m pa kwè l ta ka lage l nan bòz. Se sa k fè m yon ti kras kwè. Men si se ta vre, nou mechan. Si se ta vre, Ayisyen nou mechan. E m pa ta swete yon lòt gwoup moun ale nan liy sa a ankò. M pa ta swete yon bann lòt ti jèn pran chemen sa a. Mwen menm se foli moralis mwen genyen. Se foli di sa ki bon pandan ke m se yon mòdèfòkè. M pa gen foli fè moun mal. W ap wè m eskize m fasil. Si m fè yon bagay ki deranje, m ap eskize m. Si m konnen m antò, m ap di dezole. Gen moun ki menm di, a nèg sa yo toujou ap vin mande padon. Of course, konsyans mwen p ap kite m fè moun mal. Paske m konnen n ap finanse m nan fè mal la, epi demen se fanmi m ki pral pèdi m.